M salye tout moun, kèlkeswa lè nou pral gade videyo sa, m salye nou. Jodi a nou vin fè yon ti deba, yon ti pale, men ki gen anpil bagay anndan l. Nan lavi pafwa fòk ou ede yon moun konstwi demen pou l ka ede w. E apwopo de sa k ap pase an Repiblik Dominiken an la, E Dominiken yo ap bare nou, e vrèman vre, nou ede yo konstwi, nou ede yo bati. Pa pè, pa krent. Tout sa nou wè k ap fèt la, demen se vire li pral vire. Jodi a, nou kontribiye nan zèv Dominiken yo. Nou ede yo bati. E nou patisipe nan anpil bagay Dominiken yo ap fè. Konprann? E pa kont, demen si Dye ve, menm si nou wè ke Dominiken yo ap maltrete Ayisyen, pa pè, pa krent. Anpil fwa pou reyisi fò w pase move chemen an. Mwen m se Ayisyen e m fyè dèske m se Ayisyen. Lè Speed, IShowSpeed, kwè konsa misye rele, m pa raple m. Lè w wè misye vin Sendomeng nan, ou wè kòman Alofoke ap bare ti jèn nan avèk drapo ayisyen an. Mwen menm pou m byen di w, Alofoke ka bare drapo a flote, men li pa ka bare istwa nou. Li pa ka bloke istwa nou. Alofoke pa ka bloke istwa nou. Alò fò m di n byen, tout sa nou wè k ap fèt yo la, lè moman pa w la rive, anyen p ap ka bare w. Menm si w wè lèzòm kanpe an kwa pou bare w, pa pè, pa krent, se moman pa w la k rive, fòk ou briye. Fòk nou briye. La, se moman pa nou an sa. An 2026 la la, a kontinye, moman sa se pa nou l ye, se pou Ayisyen l ye. E nou wè sa k ap fèt Sendomeng nan la. Anpil ti jèn mouri, anpil ti jèn ap pase mizè, e imigran, imigrasyon ap kouri dèyè Ayisyen. Pa pè, pa krent, sa nou wè k ap fèt la la, fòk li rive. Fòk sa rive. Demen se pral tou pa nou. Lè w ap gade, anpil imigrasyon k ap kouri dèyè ti jèn yo, se yon pakèt ti jèn. Se yon pakèt jèn ti dominiken. An Ayiti nou te ka gen yo tou. Anpil ti jèn ap pase mizè, anpil ti jèn anvi travay, anpil ti jèn anvi goumen pou peyi yo. Mwen, pandan m vin sou dosye se sijè sa, e fò m di n byen, mwen ta renmen pou bagay yo yon ti jan pi amelyore pou ti jèn yo kapab, pou plis ti jèn kapab antre nan batay pou peyi yo, veye peyi yo. Konprann? E nou ede Repiblik Dominiken, nou ede Sendomeng bati, demen se yo k pral ede nou bati. Make sa m di nou an, make l. Se yo k pral ede nou bati, yo pral ede nou bati demen. Make l. E lòt bagay n ap pale, nou wè genyen yon, wè, pou konpatriyòt k ap viv Chili yo, gen yon depòtasyon ki fèt jodi a, an mwad me a la. E pami depòtasyon sa yo, genyen plizyè imigran. Genyen plizyè imigran. W ap gade, imigran sa yo, yo plizyè peyi. Men moun yo fokis plis sou li se Emmanuel Bony. Emmanuel Bony sa a, poukisa se li yo fè plis, yo pale sou li plis? Emmanuel Bony sa a, misye fè anpil dega nan peyi Chili. Misye fè anpil dega nan peyi Chili. Se sa k fè w wè pami tout imigran yo, nenpòt 40 imigran konsa. M kwè genyen Kolonbyen, genyen Dominiken ladan l, epi gen Ayisyen. Men moun yo fokis sou li plis pami tout imigran sa yo, nenpòt 40 imigran. Men moun yo fokis sou li plis, se Emmanuel Bony. Poukisa? Paske Emmanuel Bony se yon nèg ki fè anpil dega nan peyi Chili. An 2024, m sonje. Misye ta pral fè yon vòl, yon bagay konsa. Li ta pral vòl, e pa bagay vòlè non, lè m di vòl la. E li ta pral, swa li ta pral rantre Ayiti. Epi, swa te gen kèk ti pwoblèm nan vwayaj la, epi misye, m pa konn kote l jwenn yon mato, li kraze yon pakèt bagay nan ayewopò a. E sa pase an 2024, an 2025 ankò, misye antre nan ayewopò sa, li fè yon lòt dega ankò. Yo evalye ke bagay misye kraze nan ayewopò sa koute nenpòt 40 milyon de peso ki anviwon 40 milyon de dola ameriken. Konprann? Emmanuel Boni sa fè anpil dega nan peyi Chili. Se sa k fè w wè nan depòtasyon sa ki fèt nan peyi Chili la, nan mwad me a la, yo fokis sou misye plis. Emmanuel Boni. Se yon ti jèn ki fè anpil dega nan peyi Chili. E ban m di n byen. E mwen sonje an 2017, e 17, 18, 19, 20, 21, yo pale de Ayisyen yo anpil. Lè nou gen yon ti kras respè konsa, gade l. Pa al fè vye bagay pou nou pèdi ti respè sa nou genyen an paske lè nou fenk vin nan Chili nan ane sa yo mwen di la, mwen sot site la, yo pale de nou anpil. Nou pa vin fè dega, nou pa vin vòlè, nou pa vin nan sa k pa gade nou, se travay nou vin travay. E nan moman yo la, mwen aprann ke gen Ayisyen ki mete avèk Chilyen pou vòlè, pou ki rantre nan bagay vòlè nan peyi Chili. Wi, mwen aprann sa. Lè nou gen ti respè a, gade l. Ann pa fè Ann pa fè de bagay pou nou vyole ti konfyans sa yo ke yo fè nou. Paske lè w ap viv nan yon tèritwa ki pa tèritwa w, lè yon konpatriyòt ou fè yon bagay, yo p ap bezwen konnen se yon sèl grenn nan k fè l, yo pral pale de nou tout. Se menm jan lè yon pitit fè yon bagay nan yon fanmi, yo pa pale sèlman de pitit la, men yo pale de tout fanmiy nan nèt. Lè nou gon ti respè yon kote mezanmi an nou gade l, ann pa fè sa k pa sa. E valè nou, se nou k pou se nou k pou gade l, se nou k pou jere sa. Menm glwa, lwanj ke nou te jwenn ane pase yo, ann kontinye gade l. Nou pa lakay nou mezanmi. Ann pa gade sou sa lòt etranje yo ap fè nou menm pou nou fè l. Ok, ann gade ti konfyans sa, ti valè sa yo ke yo ba nou an. An nou gade l. Ann pa fè sa k pa sa. An nou jere tèt nou, an nou viv, se travay nou vin travay. Lakay nou pa miyò pase sa. Men an nou jere ti tan sa ke nou vin fè a pou sa ka plis. Ok. An nou gad, an nou vin, an nou jere ti tan sa nou vin fè a. Ann pa fè sa k pa sa. An nou viv jan pou nou viv. An nou pa voye je gade lòt yo pou n al fè sa y ap fè. An nou viv. Ann gade ti respè ke yo ba nou an. Mwen di nou mèsi pou tan ke ou te pran pou te gade ti videyo sa. Mwen renmen nou anpil e m felisite nou. Mwen di nou mèsi pou ti tan nou pase a pou n gade ti videyo sa. N ap tounen avèk yon lòt videyo ankò pou ou. Mèsi anpil.